Sonson. Sonson, bon se nou m ap chèche konsa m pa ka wè nou, mesye. Monchè, gon bèt k ap fè, gon bèt, gon bagay ki fè m sote nan rache a la. Gon bagay ki fè w sote? Sa l ye la, Bondye? Kisa w panse k ka gen nan rache sa? Pa pale twò fò. Kòman bagay fè w sote? Ann pase bò isi. Adje! Non monchè, non monchè, pa fè bri monchè. Monchè. Kisa ki bagay ou wè konsa nan rache a? Gon bagay ki fè m vibre nan rache a la. Monchè, ki bò w pase menm? Nan ki zòn ou pase menm? Monchè, mwen m ap mache nan tout rache a la chèche nou, m pa ka wè nou. Kot Sonson? M pa ka di w menn. E fò nou jwenn Sonson wi menn. Ou pa tande, pandan m ap vini an la, ou pa tande yon lou k ap rele dèyè mwen? Non, m pa tande. Monchè, w fèt an kwaf, monchè. Ou fèt an kwaf. Yo, yo, fò nou jwenn Sonson menn, fò nou jwenn Sonson. Sonson! Yo, bèt ap. Yo, fò n al chache Sonson wi, nèg. Ok, bon, n ap al jwenn li nan rakay sa nou pran an. Sonson! Sonson! Raje sa m tou deja pè la, nèg. Ah, monchè, met gason sou ou menm, gason ye, papa. Ou deja nan san, nan san nèt wi, jè. Pa menm gon bout baton nan menm, menm si on bay vin pou bout baton, ki bay bout baton sa menm? Sonson! Ay fout, men sa m t ap di w la. Men zonbi a. Ki bagay? Men zonbi a. Pa vre monchè, kot zonbi a? Men li, men li, men li, men li Reji. Pa gen zonbi la monchè, zonbi. Men zonbi a monchè, si w ap kole sou li mwen m fè bak. Ki kote zonbi sa ye? Men zonbi a monchè. Pa vre monchè, pa gen anyen la monchè. Men zonbi a Reji, men li. Eben w fèt an kwaf. Kòman kwaf la? Si w di w pa wè sa devan w la, w fèt an kwaf. Pa gen anyen la monchè. Bon m pral montre w pa gen anyen la. Pa gen anyen la non nèg. Pa gen anyen monchè. Zonbi. Mesye, nèg ap pede pale de zonbi. Men zonbi a nèg, men li. E pa vre monchè. Mwen m pap kole pre papa. Kote zonbi sa ye? Men kot zonbi sa ye? Men zonbi, zonbi ki kote? Men zonbi, e bon pa kwè nèg. E pa vre monchè. E pa vre. Men zonbi a kote la? Ki kote la? Men zonbi a. Pa gen anyen la monchè. Pa gen anyen. Ann ale, ann ale, ann al chache Sonson menm. Sonson! Yo vini monchè. Vini monchè, bon m di w pa gen anyen la menn. Men zonbi a la nèg. Mezanmi o. Kisa pede fè fanmi mò? Oh. Apa m tande yon bri vre? Ah, manti. Manti, monchè. Mwen nan yon bagay nan raje sa la menm. Pe la, monchè, pe la, monchè. Ou fè twòp bri, monchè. Ou ka fè moun. M tande bri a vre, nèg poze, monchè. Pou bèl nan raje a la menm. M di nou pa ka genyen non nèg, pou nou met, pou nou brav, pou nou brav. Pa ka genyen. Non, m pa konprann raje sa non papa. Mwen m pa, mwen. Sosoun! Sa n ap fè, sa n ap fè? N ap kreye mwayen pou n soti. Mwen nèg. M pa ka wè Sonson non nèg. M pa gen le chwa depi m pa wè misye n ap chache kote pou n soti, m p ap ret nan raje a non, m ap kontinye chache misye mwen. Monchè, menm si nou pa ka ale kite nèg la non nèg, paske yo te konnen Sonson nou te ye nèg, kounye a pou nou vin soti kite nèg la menm, fò m wè Sonson avan n ale menm. Men nou al fè yon ti chita la, n mete kontwòl sou misye. Ki bò? Yo, mwen se kontwòl raje a m bezwen gen, nèg, mwen kontwòl raje a m bezwen gen, man. N ap chita, man, n ap chita, kòm ou di. N ap fè ti chita. Ebyen, kòm ou di ann chita, man, ann fè chita, man, paske mwen m pa gen kontwòl raje sa la menm non, papa, paske mwen fò m wè Sonson, man, fò m wè Sonson. M bouke, m depasyante, m ap soti, man. Oh. M ap fè nou soti si nou pa, si fò nou soti, man. Mesye, nou pa ka soti, non. Sa nou ka fè, mesye? Sa nou ka fè, mesye?